Hello guys, byenveni sou chanèl Wood Black B a. Jan m toujou di nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m retwouve nou sou chanèl sa. Aktyèlman la, li fè 2h36 jounen jodi ki se 29 jen 2025 ke n ap anrejistre videyo sa. Se toujou yon reyèl plezi pou n retwouve. Mwen trè kontan pou m pote nouvèl videyo sa pou nou. Tit videyo a se kòman pou anrejistre ekran iPhone ou. So, defwa, ou fason ke nou toujou itilize pou n fè screenshot, se bouton power, epi bouton pou desann volim lan. So, gen lòt fason, iPhone mete lòt opsyon pou ka fè sa. E tout lòt bagay ankò, si ou vle ou ka fè ansanm a dwèt oubyen ou kòmande iPhone pou avèk vwa ou pou l fè yo pou ou. Men videyo jodi sa a se opsyon nou pote kòman pou fè ekran san ke ou pa itilize de men oubyen ou pa itilize bouton power avèk bouton pou desann volim lan pou fè l. Ok, jan n te di l deja, avan menm ke nou moutre w kòman pou fè, pou ajoute nouvèl opsyon sa a sou iPhone ou an, pèmèt mwen di mèsi avèk ou menm tou ki se pou premye fwa ou rive sou chanèl sa a. Deja m swete w byenveni w lakay ou. M espere ke videyo sa a pral pèmèt ou rete konekte avèk paj Wood Black B a. Pou sa, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, kite kòmantè pou nou, epi tou aktive ti klòch notifikasyon pou tout videyo ke n pral gen pou n poste sou chanèl sa, pou YouTube va voye yon notifikasyon pou ou. E ou menm tou ki toujou la, k ap sipòte chanèl a chak fwa n lage yon videyo, mwen di w mèsi pou sipò w, mèsi, san ou menm ke chanèl la pa t ap rive kote li a. Kontinye gade videyo nou yo, kontinye ede nou pataje videyo nou yo le maksimòm fwa ke posib pou anpil lòt moun ka rive touche de travay sa n ap fè a. So, videyo sa, ke li ka pa itil ou, men l ap jwenn yon lòt moun kanmenm k ap itil li. Ok, jan n te di deja, nou p ap pèdi tan, nou prale dirèkteman nan videyo a. Nou te di w se ou menm, se kòman pou anrejistre ekran telefòn ou, kòman pou fè kapti dekran telefòn ou, non pa anrejistre ekran, kòman pou fè kapti dekran telefòn ou. De se fè, pou sa fèt, ou prale nan reglaj telefòn ou an, oubyen paramèt telefòn ou an, w ap klike sou, ou prale nan paramèt, de paramèt, w ap klike sou aksesibilite, de aksesibilite, w ap vire desann, kote w ap wè ki make touche. Apre touche, w ap desann anba, desann anba kote ou wè ki make toucher le dos de l'appareil. Tapoter deux fois ou trois fois le dos de votre iPhone pour effectuer des actions rapidement. So, se sa menm nou pral fè a. So, n ap klike sou li. Epi la, mwen menm, opsyon m te pran, se capture d'écran, paske mwen itilize capture d'écran anpil. Se poutèt sa, se opsyon sa m pran. Ou menm tou, si ou pa vle l, ou ka chwazi lòt opsyon. Pa egzanp, appareil photo, augmenter le volume, baisser le volume, bouton action, caméra avant, tout sa, se tout opsyon sa yo ki gen ou ka ajoute pou pa bezwen, pou si lè w bezwen itilize yon bagay nan telefòn ou. Dabò, ann al fè, ann chanje opsyon capture d'écran avan. Men m pral pran, e nou pral pran lanp lan, nou pral pran lanp ki nan telefòn nou an. So, se de fwa yo di nou fè sa. N ap tounen nèt a zewo. Ok. Epi nou pral fè kapti, nou pral fè l afen ke pou lanp lan ka limen. Depi nou fin fè l, so, w ap remake lanp lan ap limen e konsa ou pral fè tou pou kapti dekran. Ok, la ou ka remake, sa se lanp lan ki limen la. Ok, sa se lanp lan ki limen, nou ka fè yon ti klike sou li. La ou ka remake lanp lan limen a de touch mwen fè. Kounye a, kisa n ap gen pou n fè? N ap etenn lanp lan. Nou pral tounen nan paramèt, aksesibilite. Nou te di w ap klike sou touche. Apre touche, w ap glise desann, w ap toucher le dos de l'appareil. Wè, lè w rive la, touche de fwa. Epi nou pral chwazi opsyon capture d'écran. Ok, vwala, nou klike sou, ou ka remake li koche, epi n ap fè back. Nou fè back nèt. Epi kounye a, nou pral fè doub klik. oubyen nou pral tape 2 fwa do ekran nou an. Men kote k ap aksesibilite pou fè la, se anlè telefòn nan. Se anlè telefòn nan kote 3G yo ye a, pi presizeman, l ap a goch ou, men si w vire telefòn nan, l ap a dwat ou. So, l ap a dwat ou kote kamera yo ye a. Se la l ap aksesib depi w touche l 2 fwa, epi kapti dekran ap fèt. Ou ka remake, kapti dekran fèt. Ap fè yon lòt kapti dekran. Sa ale. Ou ka remake, sa se kapti dekran ki fèt san ke mwen pa itilize bouton power a avèk bouton pou desann volim nan pou fè. So, li vrèman fasil defwa ou ka yon kote, so, opsyon sa pou mwen, li pi fasil pou fè kapti dekran. So, mèsi paske ou te rete pou gade videyo sa ansanm avèk. Mèsi pou pasyans ou, pou tan sa ou te akòde ansanm avèk nou. Se toujou yon reyèl plezi pou nou sèvi w, pou nou pote de nouvèl videyo pou nou. Mwen espere pou nou ap rankontre a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, babay.